Mesye, m se pi jèn jan. M se pi jèn jan. Kòman misye pase? Lè mayi grenn mòde fwomi, misye pi jèn jan. Misye fè yon bagay prezans mwen avè mesye. Bagay ekstraòdinè wi. Manti. Sa l te fè la menm? Misye ap pale a yon ti dam. Ti dam nan imilye misye. Ti dam nan pa vle tande l. Misye imilye tèt li pou l fè ti dam nan tande l. Se gwo bagay mesye pou yon gason imilye tèt li devan yon fi. Pou misye koze avè yon fanm, yon branch bra l kenbe epi l pi jèn jan. Ki bò? Mesye m kwè nan misye. M kwè nan li. Ou kwè nan li, mwen m pa kwè. Mwen m pa kwè. Mwen m pa kwè. Mesye, mesye. Sa w wè la? M on fi ap vini. Ok. Ha! M on fanm ap vini. M pral moutre nou kote misye jèn jan. Bonsoir. Salut. On me nomme Nenel. On me femme Clara. On me femme! Mwen al lekòl nou dèyè grenn dan sou moun. Al lekòl! Bye bye, on me femme! Mesye, apre bay on me fanm sa mesye, tout tan m ap ri tout tan. Hey! Ala fanm sòt! Mwen w ap di w ap ri tout tan. Mwen m konn ap dòmi menn. M reveye menn m ap ri. Kisa m ap ri? On me fanm. On me, wè. Se! On me fanm. Ti fi a bèl li sòt. On bèl flè san zodè. E konsa yo ye, e kwa yo ka lekòl yo pa konn anyen. Pa nan lekòl. Se, men on me fanm, mesye, men on me fanm. Bonswa papa. Kòman w ye pitit mwen? Mwen byen. Maten an madam nan di yon bagay nan klas la m pa konprann. Kisa l di w pitit mwen? Li di konsa depi fi malad nan vajen, li fè enfeksyon vajinal. E gason wi, lè yo malad nan peni, ki enfeksyon yo fè? Ebyen pitit mwen, lè yon gason malad nan peni, li fè enfeksyon peninal. Enfeksyon peninal! Vini, m te gentan di sa. M pa di nou pa t al lekòl, vin dèyè grenn dan sou moun. Enfeksyon peninal! Ban jistis mwen. Cheri, tann nou! Tann nou! Enfeksyon peninal! Pitit gason mwen, sa w vin chache nan kay isi a? Ah papa, kòb Petro Caribe sa bay twòp pwoblèm nan lari a. Vin gade konbyen moun ki manje nan kòb sa. Ou vin gade konbyen moun ki manje nan kòb Petro Caribe a? Ah wi papa. Sa se jwèt, sa se jwèt. M pral ba w konbyen moun. He! Gen fanm ladan. Gen fanm ki manje nan kòb Petro Caribe a. Gen gason. Gen gason ki manje nan kòb la. Gen timoun ki manje nan kòb la. Kounya m pral rale vizaj moun sa yo pou ou. M fè w wè konbyen moun ki manje nan kòb la, nan kòb Petro Caribe a. Ogou o, yo di yo son de pwen mwen. Jou m an kòlè, yo pa ka fè mwen. Ogou o, yo di yo son de pwen mwen. Jou m an kòlè, yo pa ka fè mwen. Ogou o, on ti silans, on ti silans. M poko santi anyen non. Genlè m mal chita. Ban m ranje kò m konsa. M mal chita. Degaje nou wi. Talè, genlè e kanpe pou m kanpe. E pase pou l ka vini. M vin kote w pou m konnen konbyen moun ki manje nan kòb Petro Caribe a, w ap pale m tenten. E pa fòt mwen, lwa pa vle vini. Sa k fè lwa pa vle vini? Ah. Ah. Fò ti desann zam nan m ap di w. Ou konn sa k fè lwa pa vle vini? Lwa te manje nan kòb Petro Caribe a tou. E sa m pa vle, m pa vle a. M ap ba w bèt, ou pa vle pran bèt. M ap ba w konesans, ou pa vle pran konesans. Ki konesans m pa pran nan men w la menm? Yo di lè zewo, lè zewo. Mwen m sa w ap di a m pa janm konnen l. Mwen m konnen yo di lè ewo. Se tout ewo yo. Ay, se tout ewo yo met ansanm, epi li fè la lyezon lè zewo. Sa m ap di w la m konnen l. Ou wè lè w ap ekri l, H la, H la aspire. H la aspire. Lè w ap ekri l, ou pa wè ou met H la ladan? Dèyè E a. Li vin fè lè zewo, lè zewo. Egare. Tande, tande, tande. Ban m poze w kesyon. Ki kote w te lekòl menm? M te lekòl kote gwo, gwo, gwo lekòl. Kote moun serye te lekòl. Kote moun ki konn li, se la m te lekòl. Ha! Kite m di w. Ou wè ou menm, ou te lekòl kote ki gen yon pakèt moun sòt. E sa vin rann tou, ou menm tou, ou sòt. Ou pi sòt. Non. Ou menm, ou pi sòt. Ay, ou pi sòt. Non. M pa ka sòt devan w. Ou pi sòt. Ou menm di ou pi sòt. Ou pi sòt. Ou pi sòt, tande. Ou pi sòt. Ou pi sòt. Wè, m ap ba w bèt, ou pa vle pran bèt, pa vre? M pa bezwen bèt sa yo. Hein? Paske ou twò sòt, mwen m pa bezwen bèt sa yo nan men w. E bon bèt m ap ba w wi. Non, m pa bezwen. Bèt Oswald Durand wi m ap ba w. Non. Mwen menm m pa bezwen. Tande. Ou pi sòt. Ey, demwazèl. M pa bezwen. Madmwazèl, ban m ba w byen. Ey, ey, lè w pran tout ewo yo, ou met ansanm, epi w mete l o pliryèl, e pa lè zewo li bay? Non, mwen menm m konnen yo di lè ewo. E pa sa yo di cheri? Depi lè m lekòl, m pa janm fò nan matematik non. Ta poze m kesyon nan lòt matyè, e pa matematik. Ou mèt ale, madmwazèl. Madmwazèl, ou mèt ale. Ey, madmwazèl, ou pi sòt! Mwen renmen mesye sa gou, sa bon. M renmen sa mwen. Wi, anpil. Demwazèl, m pale. Bonswa. Salut. Ou vrèman bèl wi. Merci. Ou vrèman santi bon tou. Ça, je le sais. Ou ka di m ak ki pafen w sèvi pou santi bon konsa? M sèvi avèk Victoria. M sèvi avèk Coco Diamant. E m gon matant mwen k lòt bò, toujou voye pafen Lacoste pou mwen. Oh, ah ok. Sûrement e pafen Lacoste la k sou ou la. Oh, men kòman w fè konnen? Paske ou vrèman santi djòl kayiman, cheri. Babay djòl kayiman! Oh dènye, sa w gen nan pye an la? Ah, m fè yon antòs la. E pa antòs monchè, e fouli w fè nan pye a. Ah, ok, fouli? Yeah, fouli w fè, tande. Dakò. Pa gen pwoblèm patnè pa m. Yeah. Oh, dènye, sa w gen nan pye a la? Ah, m fè yon fouli avèk tout yon antòs. Ou fè yon fouli ak tout yon antòs? M kwè fouli ak tout antòs la e menm bagay la l vle di. W ap fè pleyonas man. Oh, ok. Menm bagay. Pleyonas w ap fè monchè. Ok, ok. Mwen manje kay moun. Oh, vwazen, sa w gen nan pye sa la? Ah, vwazin, m fè yon pleyonas nan pye. Kisa? Mwen m pap tande w. Lè w pran 1 ou mete yon lòt 1 dèyè l ankò. Konbyen l fè? E pa 11 ou wè l fè la? Lè w pran 1 ou mete yon lòt 1 ankò. E pa 2 l bay menm? Monchè, m pap tande w. Ou pran 1 apre sa ou pran yon lòt 1 ankò. Li ba w 2, 2, 2, 2. Ou mete yo konsa. E pa 11 li ba w? Enben, al gade pou w wè. Al mande gran, gran, gran nèg ki fè matematik yo pou w wè. Al mande yo pou w wè. Gran pwofesè, nèg ki fè gwo kou nan gwo lekòl. Al mande yo pou w wè. Wi. Ou menm menm. men, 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 men. Nan ki lekòl ou te lekòl? Anlè ban ou te chita oubyen anba ban? Enben oke, men sa n ap fè. Nou pral kot dènye dimansyon. Ann ale. Prale menm. Ann ale pou wè. Ann ale, ann ale. Prale menm. M p ap tande w. M p ap tande w menm. Salut mesye dènye dimansyon. Kòman nou ye mesye? Nou anfòm, nou anfòm. Ok, ok. Mesye dènye dimansyon, m konnen se grandèt bouk la ou ye, ou nan bouk la lontan. Sitwayen sa a wè m, kòm m pa t al anlè ban, mwen m t al lekòl, misye di m konsa, 1 e 1 bay 11. Mwen menm m di l 1 e 1 se 2 l bay, mwen m ta renmen konnen èske se anba ban l t ale, se anlè ban l t ale. L ap fè m pi sòt. Ok mesye, ok mesye. Nan nou de a la, misye k te di 1 e 1 bay 11 la, wi? Wi, wi, Mwen menm. Wi. Ok. E antre anndan w ap wè de pè a m anba. Pran l mwen, silvouplè. Ok. Silvouplè. M pral montre w. Ki kote w te jwenn, ki kote w te jwenn fòmil sa, 1 e 1 bay 11? Men ni wi. Ok. 1 e 1 bay 11. 1 e 1 bay 11. Wi. Mèsi. Kot pa m nan mesye Dimansyon? Sa w di? Kot pen m nan mesye Dimansyon? Ba misye yo ne mwen m p ap manje. Kòm 1 e 1 bay 11, m te gen 2 pen m bay misye youn. Lòt 9 pen an mèt al pran l anndan. Grimas.